M ap ranje bwa an papa. Kan m rive la depi 5 è tchap! M fèmen pòt, m mete madanm andedan kay. Pwoblèm. Men yon sèl bagay tou, pandan gouvènman an fèmen tout moun andedan kay, apre y vin di moun lib, li pa konnen konbyen piti li gen pou yo koupe. Paske mwen fè m byen si fè madanm an gentan ansent la. Anvan pou 3 mwa rive, l ap ansent ankò. M ap chache bwa, la. Bondye papa, jis kilè m ap soti nan sa m ye la? Men m vin chache ti bwa pou m bay lavi m met djèp modèn. Sa ki pi rèd la ankò, yon moun ap viv nan yon peyi, yo bloke legliz, lè moun t ap priye, dyab la yo pa te ka sipòte, alevwa kounye a la yo bloke legliz, pa gen moun, mwen menm m pa konn sa m ta fè. Santi m ray tèt anm. Sa bon. Pandan m la papa, pawòl Bondye a fò w di. Ke m gade si pa gen pawòl Bondye paske anvan chèf vini la, si yon moun ou pa pwofite di kèk pawòl, bagay la pap bon pou ou. Ke m chache yon ti kote pou moun pa wè. Di kèk mo la pawòl Bondye a. Paske se Bondye ki mèt, se li ki wa. Men Jezikri papa, chita wo non la wi. Paske w di kote de moun reyini, kote yon sèl moun reyini nan non pawòl li, ou la ansanm avèk li. M pral pwofite di kèk mo pawòl la, paske moun pa kay legliz. A lontan, labib te toujou di sa. Mesye! Maladi deyò, vin fè bri nan raje a Bondye maladi ou pral mouri. Bondye papa, m konnen w toujou renmen tout fidèl ou, ou renmen pitit ou, men jodi a kote m vin rele. Sa k gen nan raje a la? Sa k gen nan raje a? Ou pa pa kole, pa kole papa, pa kole, pa kole, pa kole, pa kole. Jis kote m soti la. Pa kole, maladi deyò, maladi deyò. Vye maladi deyò, pran vye bib, vin fè bri nan raje a la. Ou pa tande yo di w maladi deyò nèg? Wi men se pou m pa kontamine moun men jis kote m soti la Bondye papa m konnen w se vi ou se defans mwen.